M ap di yon gran bonswa avèk tout fan mwen yo, tout zanmi m, tout moun k ap gade videyo sa, mwen di w bonswa. E mwen fè videyo sa, se pa pou m, e ok, mwen fè videyo sa pou m di ke mezanmi sispann avèk bagay sa, sispann, paske deja ke non m, non Strong e non demwazèl la ki sal sou rezo sosyo, se pa t sa m te renmen, m pa t vle sa ditou. Se youn nan rezon ki m te rete nan silans mwen depi 2 zan. Mwen te toujou fè silans avèk istwa sa paske m pa t vle bagay sa rive jiske la, jis kote li rive a. E demwazèl la di se mwen ki sal non l sou rezo sosyo. Non, se pa mwen menm ki sal non w sou rezo sosyo. Se, m ka di se mank de matirite w ki sal non w sou rezo sosyo. Paske sa ka rive ke mwen te, bagay lan pase, sa ka rive ke ou, ok. Dizon, mwen poste foto e pitit mwen, sa ka rive ke sa yo t ap di anba foto a pa t bon. Se youn nan rezon ki fè m te delete foto a paske m te wè li pa bon e tout moun te wè li pa bon. Men ke mwen pa site non, mwen pa site non e ou wè nan tout comment yo m pa janm site non, ou pa t oblije al fè live pou w ap denigre m, pou pran fanmi w, sè w, pou w ap denigre m, manman w, pou n ap denigre m, n ap di m yon pakèt vye betiz sal. Men sa m ap di tou, youn nan rezon ki plis fè m fè videyo sa se konsènan de menas ou fè m avèk pitit mwen. Imajine w mwen gen 2 bebe nan men m, ou di ke w ap jije avè m e w ap fè m mal. Ou di m mèsi, mèsi e w ap jwenn, m ap jwenn avè w. Ou menm, ou menm ki se Esther Alexar ki menase m ak tout pitit mwen, li menm e manman n Cassandra e Jennifer ki se sè l, yo 3 yo menase m, yo menase vi pitit mwen. Deja ke mwen wè an pakèt bagay k ap kouri sou rezo sosyo k ap di ou te eseye al fè maji pou m mouri avèk tout pitit mwen. M ap sonje lè m te ansent premye pitit mwen, lè bagay sa fèk eklate, ou te di m ke pou pitit mwen an pase nan tou nen m. E vrèman vre, sa te rive pitit lan te manke pase nan tou nen m. Sa k fè m di sa paske mwen te gen anpil anpil pwoblèm lè m te ansent premye pitit mwen pou m te akouche. Se youn nan rezon k fè m te fè sezaryèn paske lè pou m te fè timoun nan te depase e m te fin bay tout likid amyotik mwen e ou te di m pou pitit la pase nan tou nen m. Lè ou vin konnen m ansent dezyèm pitit mwen, ou joure m, ou di m ke pou m, pou e pou koutim nan dechire lè m konnen m ansent dezyèm timoun mwen paske m te ansent touswit dèyè premye timoun nan, ou di pou kouti an dechire kote m te fè sezaryèn premye timoun nan, ou di pou l dechire. E lè m rive sou 8 mwa, m te deja gen yon pakèt pwoblèm. Lè m rive sou 8 mwa, m gen yon tranche, e ou pa konn moun pa konn gen tranche sou 8 mwa fasil, m gen tranche, e lè m rive lopital, e kouti an te kòmanse twò fen vrèman, si m pa t al lopital, petèt m te gen dwa mouri a tout timoun nan, paske kouti an te gentan vin twò fen, timoun nan pa ka ret anndan vant mwen. E lè m antre nan sal operasyon pou m fè dezyèm sezaryèn mwen, ki se dezyèm pitit mwen, tifi an, lè m antre nan, lè yo fin ban m anestezi, yo gentan pral, yo gentan met kouto sou mwen, anestezi fini. Nou ka imajine w, anestezi an fini sou mwen, san m pa konn bwè, m pa konn bwè alkòl, m pa bwè kafe. Lè yo fin ban m anestezi an, yo fin pral met kouto sou mwen, anestezi fini sou mwen, e bagay sa, se te yon bagay ki te trè grav pou m te fè dezyèm timoun nan sou 8 mwa, yon timoun prematire. Ou te ban m madichon. E vrèman, m ap gade, mwen wè ke gon demwazèl k ap ekri, li di ke ou te al eseye tiye m. M pa, sa m pa konnen, paske mwen menm, sof ke m konnen m te ansent, m te manke mouri avèk tout timoun nan, paske kouti an te vin twò fen e m te gen anpil pwoblèm sou 8 mwa avèk bebe an. M wè demwazèl la poste ke ou te manke, ou te eseye tiye m avèk bebe an. Mwen menm, mwen pa, tout sa yo pase, m pa konnen. Men mwen menm, sèl bagay m ap di, ou menase vi m avèk vi pitit mwen, ou di ke w ap jwenn avè m, w ap jije avè m, m ap jwenn avè w. Mwen gen 2 bebe nan men m. Kòm mwen pa Ayiti pou le moman, lè m rantre Ayiti, m pral fè deklarasyon m lapolis ke ou menase vi m a tout pitit mwen an. Tout sa n ap di de mwen yo, sa yo pa ban m pwoblèm, bagay n ap di yo, paske mwen menm m pa, ditou mwen pa moun konsa, e nou ka wè m pa sanble moun konsa tou. M pa di mwen pafèt, paske pa gen moun ki pa fè erè. Wi, mwen fè anpil erè, erè nan vi m, men se pa mwen, mo n ap di m yo, vye bagay n ap di m yo, yo pa sanble m ditou. Paske mwen menm, m toujou fè respè m. Si mwen t ap fè bagay sa pran lari, li t ap pran lari depi 2017. Mwen te kenbe bagay mwen pou kont mwen, mwen soufri avè l, mwen fè 2 zan m ap soufri avè l, mwen rete nan mwen menm, mwen pa janm poste yon bagay ki mal, mwen pa janm site non w, mwen pa janm antre nan pèsonalite w. E bagay sa se yon bagay ki, istwa sa se yon istwa ki tèlman trajik, m pa kwè mwen menm mwen ta pral kanpe pou m ap rakonte moun yon vye istwa konsa, paske istwa pa bèl ditou, bagay la pase li pa bèl ditou. Kòman m, ak ki figi m pral kanpe devan yon zanmi, devan yon moun, pou m ap esplike l men sa k te pase ant papa pitit mwen avè m, ou menm, oubyen pou m ta al sou rezo sosyo pou m ap sal papa pitit mwen. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, se sa k fè m te kenbe istwa a pou kont mwen, m te kenbe bagay sa pou kont mwen. Jiskaske m di, m ap reziye m pou m pran, pou m pran pye, pou pran pye, pou m pran pye, jiskaske m fè wout mwen, mwen chèche yon lòt moun pou m fè vi m, m bay papa pitit mwen vag. Ok, paske mwen menm, kounya se avèk edikasyon pitit mwen m ap panse. M gen 2 timoun nan men m ke papa yo pa prezan nan vi yo, m ap leve 2 timoun pou kont mwen, se nòmal pou m pran men m kounya pou m leve 2 pitit mwen. Yon pitit fi, yon pitit gason, Bondye fè m kado, se yon gwo kado li ye. Se mwen k pou fè edikasyon yo e se mwen k pral fè edikasyon yo pou kont mwen, paske papa yo pa deside kanpe avè m nan edikasyon yo. Edikasyon timoun pa fèt avèk lajan w ap ba yo manje, bwè. Edikasyon fèt a, timoun fèt lè w pran san w ou chita pou fè edikasyon timoun yo. Mwen menm pou le moman, se avèk pitit mwen m ap panse, edikasyon pitit mwen m ap panse, kòman m pral fè pou m bay 2 timoun sa yo edikasyon pou kont mwen, paske mwen menm, mwen pa t vle pran pitit mwen pou pitit mwen al viv avèk bòpè. Mwen pa t vle sa ditou, se pa t rèv mwen sa. E Bondye ban m 2 bèl pitit, m pa wè mwen menm ki pral leve yo avèk bòpè, e se sa, si pou m sakrifye vi m pou m leve 2 pitit mwen yo pou kont mwen, m ap fè l. M ap sakrifye vi m pou m leve yo pou kont mwen. De nos jours, anpil bagay ap pase avèk lè w gen timoun, ou pran moun ou pa konnen met sou timoun nan, sa li lèd anpil. Mwen pa panse avèk bagay sa yo. Bagay sa m te ba l vag lontan. M te bay bagay sa yo vag lontan e se kouraj, se kouraj mwen m ap pran, m ap reprann fòs mwen pou m ka kontinye viv, pou m ka kontinye viv pou 2 pitit mwen yo. M te bay bagay Strong sa vag lontan, se youn nan rezon tout sa Strong te vin ap fè, m pa t janm di l anyen. Men se pa yon rezon tou malgre tou pou m pa ka poste Strong avèk pitit mwen. Se li k papa timoun yo, se papa yo. Toutan m vle, toutotan m vle m ka poste timoun yo avèk papa yo. Toutotan m vle m ka di timoun yo men papa yo, men papa yo, men videyo m ap fè avèk papa yo. Pou yo, m gen dwa mwen menm mwen pa chwazi poste foto mwen menm avè l, oubyen poste foto l pou kont li, men li menm avèk timoun yo, m gen dwa pou m poste l nenpòt kote m vle, e menm si w ta marye avèk Strong, ou pa ka enpeche m fè sa, paske pitit 21, maryaj 20. Ok? Pitit 21, maryaj 20. Men eseye konprann bagay sa. Si se pou mwen bagay la pa t ap pran rezo sosyo. Imajine nou 2 zan depi m ap soufri avèk yon sitiyasyon, si m t ap mete l sou rezo sosyo, m t ap mete l deja. But fè yon sòt ke nou pa tèlman agrave bagay la, plede pataje, mete sou rezo sosyo, pataje, sal imaj nou, nou 3. Paske imaj nou, nou konnen sa li vo pou nou. Pa plede fè l. Si nou renmen nou vre, si ou se fan nou vre, pa plede pataje foto, pa plede pataje videyo, pataje tenten, bagay sa yo pa, yo pa nòmal, yo pa bèl. Menm si istwa lan pa bèl, men pa ban m po chay di se mwen ki koz non w sal sou rezo sosyo, se ou menm, se pwòp ou menm ki aji pa emosyon ki sal non w sou rezo sosyo, paske ou pa t sipoze al fè live pou w ap joure m, di m pil betiz, pil bagay, pil betiz w ap di m, li pa nòmal. Li pa nòmal. Mwen menm, jodi a m fè videyo a se pou sa. Se vi pitit mwen ou menase. Ou menase vi pitit mwen, ou di, m ap jwenn avè w, w ap jije avè m. Paske m gen timoun, bèt ake pa janbe dife, m gen timoun. Ou pa ka ap sal, ou pa ka ap di w ap jije avè m. Lè w di w ap jije avè m, se ke m gen de pitit, m fè videyo sa pou m di ke si yon bagay mal ta rive m, nou konn kiyès ki fè l. Nou konn kiyès, se 3 moun sa yo, se manman Esther Alexa, e Cassandra Alexa avèk Jennifer Germain ki sal, ki menase vi pitit mwen, paske se yo 3 k met ansanm pou yo joure m, pou yo lapide m, pou yo manje m, se yo 3 tou, si m gon bagay se yo 3 pou nou kontakte, paske se yo menm ki di y ap jije avè m. Mwen menm mwen pa Ayiti, m di l ankò m pa Ayiti, lè m rantre Ayiti mwen menm m pral fè deklarasyon m epi m poze. Sa se dènye videyo, se dènye bagay m ap di. Dènye bagay m ap di sou kesyon bagay sa, se dènye bagay m ap di sou li. Mwen menm se avèk pitit mwen, edikasyon pitit mwen m ap panse kounya ke m pral fè, m pral chita pou m priye pou Bondye ban m fòs pou m fè pou kont mwen. E tout rès bagay k ap pase yo, mwen menm mwen p ap di yon mo ankò, mwen p ap pale ankò, m ap just tann tout bagay fini pou nou fini. Paske mwen menm m te toujou di, m ap rete silans pou Bondye aji pou mwen. Pandan 2 zan, jistis Bondye long vre, men lè l ap fè l, li fè l. Pandan 2 zan m ap soufri, m te di, m ap fè silans mwen pou Bondye konbat pou mwen. E sa m te toujou di. E jiskaprezan m ap fè silans mwen tou pou Bondye ka konbat pou mwen, paske mwen menm, m pa t janm te rele moun nan vi m, m pa t janm te rele Ricardo nan vi m, mwen pa t janm te rele moun, lòt moun vin nan vi m pou gache vi m, pou gache avni m. Men, m konnen Bondye li menm li la, depi w jis, l ap toujou fè an sòt ke li ba w viktwa nan sou tout sa y ap di. M konn Bondye ap ban m viktwa a toulède pitit mwen yo, l ap ban m viktwa paske mwen, mwen fè respè m. Mwen fè respè m, Bondye ap ban m viktwa avèk de timoun mwen yo. De timoun mwen yo, pe enpòt sa yon moun ta fè dèyè m, sa yon moun ta fè dèyè timoun yo pou elimine nou, Bondye ap kanpe pou nou paske Bondye wè nou, nou se 3 viktim nan istwa, mwen menm a de pitit mwen yo, nou se viktim nan istwa, e istwa sa li tèlman lèd, li tèlman lèd, nou ka wè zye m, m gen anpil tan la, m pa janm dòmi, bagay sa ban m pwoblèm, m pa janm ka dòmi, m ap kriye e m oblije kite pitit mwen, m oblije kite pitit mwen Ayiti, m deplase, e se avèk kè brize paske sa fè lontan m pa janm pase 2 jou lwen timoun yo, m pa janm pase menm, m pa ka pase menm yon jounen tonnaj m pa ka pase deyò San timoun mwen yo, m pa bezwen di w kounye a m oblije kite peyi an pou m al yon lòt kote pou m al pase yon moman pou m eseye reprann mwen paske m pa janm dòmi, m pa bezwen di nou pou manje. M pa janm ka dòmi, zye m ale, vizaj mwen ale, m pa ka dòmi. Paske bagay la ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm anpil. Yo eseye sezi telefòn mwen pou m pa al sou rezo, pou m pa wè sa k ap pase yo. Yo eseye pran telefòn mwen nan men m, men bagay lan tèlman fè m mal, m pa ka sipòte ankò. Eseye bliye bagay sa, eseye bay vag avèk bagay sa, pa sal non nou, pa sal imaj nou, paske nou gon imaj n ap pou nou. Nou gon yon mesaj nou konn ap pote nan videyo yo. Nou gen yon pèp ki bezwen nou, pa sal bagay sa yo. Eseye bliye bagay sa yo pou nou. Fè an sòt ke nou bay sa vag silvouplè, m priye nou an gras, moun k ap fè buzz yo avèk bagay lan. Nou wè se vi prive moun n ap met nan lari. Se youn nan rezon m pa t janm ka pale de bagay sa paske m pa t vle vi prive m pran lari. Demen si Dye vle lè timoun yo ap gad bagay sa pou yo pa rayi papa yo oubyen pou yo pa al di papa yo te fè mal. Ok, m pa t janm vle pale de li, m pa t janm vle mete l nan lari silvouplè. Eseye bay bagay sa vag pou mwen. Ba li vag paske li pa bèl ditou jan nap fèl lan. Nan gen de moun kap di bagay ki pa menm sa menm. Nou chwazi ap di de bagay ki pa menm sa menm. Nou pa konn istwa nou just ap lage. Men vrè istwa m konnen gen moun ki konnen e gen moun ki metel, ki pibliyel, gen moun ki konnen. M pa konn kote yo jwenn avèl. E jiskaprezan map di tou lè 2 telefòn mwen pa gen messenger sou li. M pa gen messenger sou youn. M pa gen messenger sou youn nan telefòn mwen yo, se youn nan rezon ke m pa janm pale avèk moun sou messenger. M pa bezwen di w pou m ta pral ekri moun pou m ap di moun, pou m ap rakonte moun istwa m, pou m ap rakonte moun bagay pou moun ap fè buzz avè l. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Eseye ba, eseye ba nou yon chans. Ban m yon chans, bay Strong yon chans, bay lòt demwazèl la yon chans, pa sal imaj nou konsa. Paske mwen menm, m pa t ap janm dakò pou moun ap sal imaj mwen konsa. Sa rive l rive paske demwazèl la mank de matirite fè l rive paske l pat sipoze al fè live pou l ap site non m, ap joure m e manman l tou pat sipoze ap joure manman m di m de seri de mo ki pa bèl ditou. Paske nou konnen byen mwen pa koupab nan istwa. Nou konnen byen m pa koupab, nou konnen byen m son inosan nan istwa. E m pa kraze fwaye Strong. Sa m ka di l m pa kraze fwaye Strong. M pat kraze fwaye Strong paske lè m te rankontre a Strong, Strong te deja lib. M pa kraze fwaye Strong. Bòs silvouplè banm on chans poum fè edikasyon timoun mwen yo banm on chans poum okipe pitit mwen paske m gen 2 timoun nan menm poum fè edikasyon poum ede yo avanse tanpri banm on chans pa plede sal vizaj mwen pa sal imaj moun sou rezo sosyo paske m pa renmen bagay sa ditou mèsi bokou avèk ou menm ki pral gad videyo sa eseye konprann sa m di a, eseye banm yon chans pou m ka viv a 2 timoun yo pou m tounen Ayiti pou m al pran swen pitit mwen paske bagay lan fè m deplase. Tèlman m pa santi m kapab viv nan sitiyasyon konsa. Merci beaucoup.